Epi se kay moun, ou arive koupe chen brother. Brother, nan ka sa men, nan ka sa pa t gen lespwa nan men brother. Bon, sa n ap fè menn? N ap rive? Yo, ban m di w yon bagay nan. Yo di w lè w ap vòlè patnè, yon lè fò yo kenbe w kanmenm. Ou konprann sa m vle di w la dò? M konprann. Sa vle di menn, tout fwa fò m ta koupe cheve m pase, ou konnen, nèg kòd la gen dwa la menn. Ay, m pral, pa di m ou bliye veso a tou non papa. Non, li nan bèg la monchè. Si w vle m ka tou moutre w li la papa. M pa t ap fè erè, m pran bòl la ni kiyè. Mèt kenbe l, tou kenbe l nan men w non, wè. Non, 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 ou pa bon moun menn. Ou menm ou pa prive, pa vre, ou te di ou pa prive. M pa prive, ebyen kounye a, cheve w koupe a, w ap oblije antre, paske poutèt sa m kwè w fè lè a. Ah, monchè, kounye a e sou blòf nèg kanpe monchè, w di la. Kounye a la, misye pa gen dwa konnen m ankò menn. San presyon li ye. Ebyen ann ale nèg. M pral rive la, brother. Fè rapid, ann ale. N ap desann tou dwat pou n al kay misye a? Ebyen, nou pa fè kwochi, nou pa gen wout dekoupe non. Se bagay sa menm. Donk, depi w vòlè patnè yon jou y ap kenbe w kanmenm. E m konnen nèg kourèt sa, yon lè l ka la menm. Ou konprann sa m vle di w la? Mizik sa m ap tande a la, mizik sa, li ban m pwoblèm wi. Sa tiye m lan wi. M al jwenn de patnè. Nan de patnè a youn egri. Imajine w. M di misye ak bagay sa k rive a, lòt la di m te dwe reyaji avèk rizèv. Sa k rizèv la m pa konnen. Dezyèmman, lòt la di m fò l pa dyab nan van. Li menm pa konn sa pou l nan van. Sa s on pwoblèm li ye. Kounye a si m al kot Manouchka la, èske l ap padone m pou reyaksyon sa m fè a menm? Kèt mesye! Pa vin fòkè, gen de bagay ou fè fò w regrèt yo menm. Ti ti bagay la domine m. M te dwe fè tout moun sa yo men papa l, pwòp papa l menm. M pa t dwe fè sa menm. Se emosyon wi. Kanmenm, m va rive lakay la. M pa konn si l ap vle tande m. Si m pa ta vle l pase mal demen pase dènye aksyon sa m fè papa l la, m pa ka chanje tout sa m fè la, zanmi, bagay sa pa janm fè anyen. Men papa l, pwòp papa l ki fè l la, li gen dwa pa gade byen nan kay la. Fò m fè yon ide. M pral pale ansanm avè li. Li pa konn si l ap tande m, fò m ta chèche yon solution. Yo men, avèk tou apa. Nèg wè ta ka imajine se ou menm tou apa fòk ou pridan men, kòmanse priye Bondye bòs. Si w se katolik, fè siy de la kwa. Monchè, ou konnen bagay sa. M ap jere sa kanmenm, ou konprann? Ok, men pa gen cho, man, ann ale dò. Misye pa. Mwen m pa ka nan bagay sa non. Nèg sa m genlè pral mete l atè wi m ap kite l wi. Paske m wè l p ap bon pou mwen. Tanzantan l gon bagay l ap fè pou l fè m fache pou l fè tansyon m monte. Mwen ap mete l atè wi. M p ap ka rete avè l non m ap oblije kite l e pa fòt mwen m ap oblije kite l. Gade kijan m tris la se lakoz de li menm e sa l ap fè yo k pa bon. Avèk granmoun ou an, ou pa te ka jwe avè l. Kay manman w pou rete. Vye vye tansyon an deja ap ban m pwoblèm la wi. Manmi, papa. Pa okipe l papa, pa okipe l, pa okipe l. Bon mamoun kote w jwenn avèk nonm sa menm piti. Ou konnen. Bon pale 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 m di w, m di w mwen menm m fè edikasyon m peye m peye fimè pou ou, m di w sa deja pa ranmase nenpòt moun. Men jenòm nan soti pou l bat mwen la wi, pou manje wi. Pa pale papa, Bondye pa renmen sa. Bondye ka fè l chanje papa. Pase m deja pale avè l. Non bagay sa m pa ka pa di depoze bagay sa, fò m di depoze bagay sa kanmenm. M ap wont papa, pa Non, non, non fò m di depoze bagay sa. Poze w papa, poze w, poze w. Pa gen pwoblèm. Gade yon, gade yon. Oh Manouch. Ebyen la Makout. Ah, nan lari an la, m gon bagay ki pase nan lespri m wi. Ah, m oblije vin la m ka fè yon ti pale ansanm avè w. Non men Mako, m pa nan pale la. Bon e mwen w te wè la, m ale. Ale, m ale dòmi. Konsa menm? Wi, m ale. Lè ou fè m atriste konsa w ap bezwen pale a, ou pral di avè m Mako. Sa k pase? Sa yo menm. Ah. Ok, pa gen pwoblèm. M konprann sa k rive a. M ap ba l yon ti tan pou mwen pale avè l. Ok. bro. Yo la pou tann mwen menm. Oh, enben, ban m ba w bòl la monchè. Ban m bòl la menm. Tann mwen la. Bon, ou pa bezwen antre non papa menm. Nenpòt sa ou sa se bòl la. E kiyè a? Kiyè a. Epi, gade non. Nenpòt ti bagay nan fenèt la tande. Annik fè m. Epi m ap reponn ou. Yo, ou konn kiyès mwen ye deja, ou pa bezwen pè mwen patnè. Enben ale, degaje w. Ou koupe cheve a, mwen, misye m pa kwè sou je misye, m pa kwè deja konn se ou menm. Yo, tann mwen la, wi frè, tann mwen la. Degaje w, degaje w dò. Ya. Nenpòt ti bagay rele. Èske se pou sa m pa jwenn mwen la? Pa okipe l. Mwen menm, nèg kòd sa twò, nèg misye ta vin tire kou sou mwen la tou. Mwen m pa prete non mwen, m ale papa. Tann yon lòt kote. Manouchka? Oh oh. Mwen patnè, sa k gen la patnè? Sa k ap fèt? Bon, pou m byen di w ke m prezante m, bon, se Manouchka m te bezwen, m pa konnen si w ka m ka fè jwenn li. Manouchka? Ya. Oh. Men se pou la premyè fwa w vin la? Ya, bon, ok, m prezante w non m, non pa m se Kelly. Oh, Kelly, ok. Ya. Non pa m se Marco Kelly. Ok, ok. Ou wi sa k gen menm Kelly? M wè w avèk yon bòl, avèk yon kiyè. Sa k pase menm? Bon, pou m byen di w, Manouchka se kòmsi kondisip mwen, nou te lekòl ansanm. Ou vin dèyè manje ou vle di? Non, m pa vin dèyè manje, sa vle di mwen ak Manouchka e kondisip nou te ye. Depi nou te lekòl bagay sa, mwen menm m te deside fè l yon kado, bon. Wi. M wè se yon bòl a yon kiyè, m wè m te kache pou li, ou konprann? Ah ok, Kelly. Wi, kounya la. Kòm Manouchka pa bon, Manouchka l ap dòmi, kò l pa bon. Ou konprann? Pase m te voye l lopital, bagay sa, doktè di m li poko ka refè. Maladi fè a, maladi sa poko ka refè, kounya la, li fon ti ap dòmi la, epi mwen, m poze m la, epi yon ti dòmi ale avè m la. Ou souke m la, mwen se Manouchka ki leve, ki vin. Men eskize m wi, pa di m deranje w, ou konprann? Pase m t ap fè yon dòmi. Ya non, non pa gen pwoblèm. Yon bagay trè senp li ye. Tout moun ka deranje yon moun. Ok. Men pa di m non, byen petèt ou konn dwa se ou k fè fò move san bagay sa yo tou menm. Oh, ou rantre twò lwen? Non, m pa rantre lwen. So, e w ap di moun ki fè fè move san? M sèp di yon bagay, w ap konprann sa m vle di w la. Non, non, bagay sa pa rive la, zanmi. Ah, ok, ok, ok. Sa w vin regle la, rele l ou fini pase dam nan kouche li malad, kò l pa bon, pou w ka ale m pa vle fè twòp bri nan tèt li, ou konprann. Sa w ap regle la, rele l ou fini, mwen. Bon, se pa yon bagay ki vin te vin regle, bon, se sa, se yon kado m te pot pou li menm. Kòm m pa konnen, ou di m li pa la, li p ap ka resevwa kado a, èske w ap ka resevwa l pou li? Yon kado? Wi. Ou pa konn si w ap ka resevwa l pou li? Mèsi, patnè. Bòl sa gen sant lakay mwen. E kiyè a tou, li gen sant nan douch lan. Kiyè sa konn nan douch lan, bòl sa konn sot anndan. Men. Nan, nan douch lan di menm. Wi, li gen sant douch lan, nan douch lan. Sa w di m la? Nan douch lan li konn ye m di kiyè sa, m pa konnen. Kiyè a yon bwòs dan li oubyen yon savon li oubyen kèlkonk konn fè nan douch. Bon, zanmi, m pa rive nan tout bagay sa. M pa rive la bagay sa avè w. Antouka, se yon bagay m achte. Ok. Pou m fè Manouchka kado, m achte l. Ok, ok, zanmi. Nou pa gen pwoblèm. E pa gen pwoblèm non, m byen kontan w te resevwa l pou li menm. Wi, wi, wi. Fè m ba l. Bon, mesye, sa w fè m avèk sa? E pa Kelly di w rele? Wi, non, pa m se Kelly di menm. Wi, Kelly di. Kelly di kanpe la. E Kelly di kanpe la. Kanpe la. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Kisa? Ou koupe cheve w? Ou rele Kelly di? Ou rele Kelly di? Ou rele Kelly di? Soti! Ou rele Kelly di?